Nan fòm nou la, nou poze, poze. Poze, nou avèk kiyès la? Ankò la, 15 ala sou moun, etsetera, se piblik m bow. Salut tout moun, kòman nou ye? Pa bliye ou sou platfòm paw la, Depoze Show. Jodi a, n ap fè yon lòt bagay, yon lòt koze. Avè yon sitwayen avè nou la, nou pral poze misye kèk kesyon. Men sa l ye, se pwovèb. Ou menm ki te leve a granmoun, ou ka vin dèyè vin reponn nan pwovèb sa yo tou. Bonswa frè m, kòman w ye? Nan fòm nou la, nou poze, poze. Poze, nou avèk kiyès la? Ankò la, 15 ala sou moun, etsetera, se piblik m bow. Ok. Kola 15, nou gen 4 pwovèb pou ou la menn. Èske w prè? Èske w sou sa? Ah, fò deja wè m tou ready, monchè, m tou prè, m tou prepare. Ok, men kòman pou bagay la ye. M ap kòmanse l epi ou menm w ap fini l. Ou pa yon bri. Ann ale. Gen yon pwovèb ki di, chen ki gen bon dan. Pa jwenn zo, monchè. On l'applaudit, s'il vous plaît. Felisitasyon, misye bon wi. Dezyèm nan di, bèt ki gen ke. Pa janbe dife monchè, ou konnen. Ok. E twazyèm nan, gon pwovèb ki di lonje men w. Kote l ka rive monchè, ou konnen. Konnen m di w. Pou nou fini, n ap poze w dènye a. Chen souke ke l. Sou moun li rekonèt. Mèsi, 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 felisitasyon man, felisitasyon. Depoze cho, misye reponn tou lè 4. Misye bon. Enben frè m, nou kontan man. Se te yon plezi pou te patisipe nan show a jodi a man. Kola 15, bon bagay frè m. Hey, Depoze TV show, bon bagay tou, bon travay, bon travay, nou konnen. Anpil, mèsi anpil. Mèsi Depoze Show, misye bon, misye reponn kesyon. N ap kontinye chèche pou n ka poze anpil kesyon. Vin reponn nan pwovèb yo. Baw!